Sa vle di kisa? A mwen konnen jan bagay yo ye. M gen 3 timoun. Lè fini, se Site Solèy m te m soti. Men se plas mayi gate a ke mwen ye. Ok, paske ti mechan yo te boule kay mwen. M pa bezwen site non moun, m pa nan politik. Men m te toujou di moun yo se nan machin mwen konn defann tèt mwen avèk timoun yo pou m chache lavi pou yo. M te toujou di moun yo se komedyen m ye. A men jodi a m pwouve yo sa pandan manifestasyon an, m pwouve yo sa. Ok, m gen 3 timoun, lè m rive lakay mwen fò m jwenn yon ti kichòy pou m ba yo. M wè w gen yon bòl ak kiyè nan men w. A men m pral dèyè manje pou timoun yo. Kote w pral dèyè l? M pral Petyonvil, m pral dèyè manje pou timoun yo. E pa dechoukay m pral fè non, men depi m jwenn fè l, m ap fè l wi. Ah, sa w di m la a? Depi m jwenn fè l, m ap fè l. Men depi yo atake anvan, m ap atake. Men depi yo pa atake, m p ap atake non. Ou nan kondisyon pou dechoukay la fèt? M pa di sa non, men jan bagay yo ye pou nou la, si l vle fèt, li ka fèt. Men jodi a ou pa deside desann a bòl la vit. Bòl li gen nan men w la, ou pa deside desann avè l vit. Se manje m pral dèyè pou timoun yo paske m gen 3 timoun. Fò m jwenn manje pou yo. Fò w jwenn manje pou yo. Mwen di nou kote m soti, se pou plas mayi gate a ke mwen ye. Douko Tchavès, Douko Tchavès. Sa vle di se Petyonvil w ap pike la? Tonnè kraze m, ou mèt di sa. Sa vle di ou deside pa tounen avèk bòl la vit. Tonnè boule m, sa m jwenn mwen pot pou timoun. Ban m wè, m wè bòl la vit la wi. Ok, ok. Konbyen timoun ou genyen konsa? M gen 3 timoun. 3 timoun. Madanm mwen ansent, nou tout sou plas la. Men anyen poko al nan bòl la depi maten. Yon eskribòt, anyen menm poko al nan bòl la. Men sa w ap di leta menm? A men m ap di leta panse avè nou. Paske leta konnen tout moun geto se vòlò. Se pa vre ditou. Ok, e moun k ap tande m yo, moun k ap wè m yo tou. Lòt semèn yo pral wè m nan machin pou ale defann tèt mwen pou timoun. M pa pale grav. Nou wè m pa pale grav. Tonnè kraze m nou fout wè m pa pale grav. On sèl bagay m ap defann mwen pou m chache manje pou timoun yo. Non k ap pale a ki jan l rele? M rele Els, alyas Tonton Mizè. Tonton Mizè? Tonton Mizè. Poukisa w ba tèt ou non sa a? A men paske m renmen Dezirab. Sa Dezirab ap fè a m renmen li. M oblije imite li. Konbyen tan ou genyen depi w atis? A m gen nenpòt konbyen tan, m gen nenpòt ban mwen 1 tan, 2 tan, 3 tan, 4 tan, m pa ka konte konbyen tan. Ou pa janm jwenn moun panse avè w? Tonnè kraze m anyen menm. Leta pa janm panse avè w menm? Anyen menm, anyen menm. Ebyen lanse, lanse yon mo non ak tout moun k ap gade w la. Yon dènye mesaj. A men tout moun k ap gade m non, m swete nou panse avè ti jèn sa. Paske si m te koute zanmi, lè konsa m t ap gen gwo M1 oswa M14 nan men. Se paske m pa vle al fè sa k pa sa, e sa fè m pran desizyon atis. Ok tonton mizè. Ou di ti jèn, m wè w sanble ak yon ti jèn. Sa vle di se mizè ki fè bab ou blanch konsa? Tonnè kraze m mizè m gen, m pa jèn non, tankou m gen 38 an. M gen 38 an. Men a 38 an bab ou gentan blanch. Men lè w ap gade mizè mwen, sanble a moun ki gen 94 an. E mizè k mete bab sa yo? Wi, mizè k fè yo. Mizè k mete bab yo. Mizè k fè yo. Ok, mèsi. Tonnè kraze m p ap moute, m pa pral lakay mwen vit non. Fò m jwenn manje m manje wi. Men si w pa jwenn manje, kisa w ap fè? Si m pa jwenn manje, pwoblèm pou Petyonvil. Mèsi. Pa gen pwoblèm.